E sa k fè m tounen live ankò, yo t ap pase yon mizik la ki te tèlman tris, m vin pran mizik la vrèman an reta. Kote, te wè kote moun yo ap djaye, so nou wè gen mizisyen ki vini avèk twonpèt, saksofòn. Lourd en émotion, n'est-ce pas? Je pense que beaucoup d'entre nous ici n'ont Nou gen yon pakèt, nou gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bann moun la. Mais il y a une connexion tellement forte entre nous. M kwè nèg yo pral fè ti rara yo la. Comment l'émotion passe. Donc, j'ai demandé à notre candidat Guillaume, Monsieur Guillaume, Monsieur Guillaume Lavoie, dans quelques mots pour nous ce soir. Ensuite, je demanderai à Monsieur Esdras de se préparer aussi. Tu vois, il y a vraiment beaucoup de monde ici, qui fait que là, on va passer à autre chose sûrement. Comme je vous ai dit tantôt, te gon mizik ki t ap pase talè la, e vrèman yon mizik tris. Moun te kòmanse djaye, moun te kòmanse kriye ankò. E m pran mizik la vrèman an reta. Là, il y a un monsieur blanc qui va s'adresser au peuple. On va entendre qu'est-ce qu'il va dire. Mais vous savez que c'est vraiment pas facile. Tout le monde vraiment, vraiment met la main dans la pâte de m'inviter à venir partager votre peine et votre colère. Et il y a quelque chose de peu particulier, peut-être surprenant, que j'aimerais partager avec vous. Même si j'ai passé la moitié de ma vie adulte à l'étranger, nommez un pays, j'y suis allé, où j'y ai travaillé, où j'ai vécu. Moi, je viens du Saguenay-Lac-Saint-Jean. J'ai grandi route rurale numéro 4 au Saguenay-Lac-Saint-Jean, pas tellement loin de Chicoutimi. Comment ou pourquoi est-ce qu'une tragédie à des milliers de kilomètres de Chicoutimi pourrait, devrait, aurait une influence sur la réalité de quelqu'un qui n'est pas haïtien, qui est né très loin de là? Pourquoi est-ce que votre peine, votre colère devrait aussi être et est ma peine, ma colère? La plus grande tragédie qu'on a vécue avec l'assassinat en Haïti serait infiniment plus triste, plus grave, si ce n'était qu'une tragédie qui ne touchait qu'Haïti. L'attaque contre le président Moïse n'est pas qu'une attaque politique pour Haïti, elle est une attaque à tous les hommes et toutes les femmes qui sont des amoureux de la démocratie, qui croient à la règle de droit, qui croient à la justice. Ce que je veux partager avec vous, c'est que toute personne des peuples des Amériques, de Chicoutimi jusqu'à Port-au-Prince, devrait se sentir peinée, en colère, solidaire avec une tragédie qui n'est pas qu'haïtienne, qui est une attaque contre ce que nous aimons, contre ce que nous sommes. Et c'est pour ça que si de ce malheur-là nous devons vivre, de ce malheur-là doit émerger encore plus d'amour, encore plus de solidarité, encore plus d'engagement pour Haïti, parce qu'il y a un peu de nous là-dedans qui est questionné ici. Merci beaucoup. Justice pour Haïti, justice pour le peuple. Nèg sa yo, de medya ki trè enfliyan bò isi a. Nèg sa yo vrèman kòmsi gen anpil, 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 anpil écoute. Qui a parlé à nous pour exprimer nos émotions en ce moment que la peine et aussi la colère, comment ça a pu arriver, comment on a pu arriver là en 2021, n'est-ce pas? Alors, donc, là, on va faire place aux organisateurs qui va nous dire quelques mots. On va commencer avec le président du regroupement Jeunesse en Action, Monsieur Esdras Métayer, dans quelques mots, s'il vous plaît. Se sa. Monsieur Frantz Benjamin, député de Viau, président du caucus, responsable des dossiers de jeunesse de l'opposition officielle. Madame Patricia Lattanzio, députée de Saint-Michel, Saint-Léonard. Monsieur Josué Corville, conseiller de ville du district de Saint-Michel. Madame Desroses, Mary Desroses, conseillère de ville du district de Parc Extension. Monsieur Guillaume Lavoie, notre cher candidat, et distingués invités et médias, mesdames, messieurs, je veux observer 12 secondes, 12 secondes de silence. 12 secondes de silence. Représentant les 12 orifices qu'on a retrouvés sur le corps du feu son Excellence Monsieur Jovenel Moïse. Nous sommes dans une grande désolation en apprenant le 7 juillet dernier les nouvelles de la mort de son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, lâchement assassiné en son domicile dans les conditions qu'on a appris dans les nouvelles. Notre prise de parole ce soir consiste à exprimer notre profond regret, car le regroupement de jeunes que nous formons a compris que la vie de l'homme en Haïti est devenue très fragilisée à cause du climat d'insécurité qu'on a établi dans le pays. En fait, Monsieur Jovenel Moïse a incarné le rêve haïtien. Car le jeune haïtien sait faire des efforts, il sait étudier, il sait travailler enfin pour réussir sa vie. Et moi-même ne suis pas exempt. Étant issu d'un milieu rural, j'ai dû aller à la capitale pour prendre de la formation professionnelle, ensuite venir résider ici au Québec. Ce soir, je veux saluer l'effort des jeunes qui continuent de croire dans l'avenir du pays et en investissant encore dans les proches, leurs semblables. Au nom de tous les jeunes, j'aimerais envoyer un message d'espoir à ceux qui n'ont pas d'autre choix que de vivre dans ce pays. Nous savons que l'assassinat du président envoie un message très négatif. Cependant, notre mot est de continuer à encourager les jeunes qu'il y a de l'espoir, qu'il y a de l'avenir, et de les enseigner le savoir-vivre, l'esprit de tolérance plutôt que la violence. Cependant, nous demandons à la jeunesse de ne pas se décourager et de continuer à prendre la route de l'éducation. Nous voulons dire que nous pouvons être des adversaires et non des ennemis. Je répète, nous sommes des adversaires et non des ennemis. Comment quelqu'un qui travaille pour le bien de la nation, quelqu'un qui a fait tout ce sacrifice, quelqu'un qui est père de famille, quelqu'un qui a une femme, comment, à cause d'une différence d'opinion, finalement que son issue, c'est l'assassinat. Nous aimerions regarder sur nous au Québec en politique. On peut être issu de formations différentes sans vouloir assassiner son adversaire. Et nous croyons que c'est possible pour Haïti. Jeunesse haïtienne, ne perd pas espoir, car l'avenir est devant. Il faut juste faire de très bons choix qui n'est pas toujours facile. Étant donné que le feu, son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, est père de trois enfants et mari d'une femme, nous croyons qu'il faut lui donner justice. Et nous le répétons, la jeunesse attend justice pour son Excellence Monsieur Jovenel Moïse. Justice pour son Excellence Monsieur Jovenel Moïse. Il faut que la lumière soit faite sur les conditions de son assassinat. Nous réclamons encore justice, non seulement à lui, à sa femme, à sa famille, à tout le pays. Nous devons démontrer aux jeunes que personne n'est au-dessus de la loi. En effet, en cette circonstance, la jeunesse haïtienne de Montréal souhaite toutes nos sincères condoléances à la femme, à la première dame, Madame Martine Moïse, à tous les enfants du défunt Monsieur Moïse, Monsieur Jovenel Moïse, à tout le pays, à toute la jeunesse haïtienne et à tous ceux et celles qui sont très affectés par l'absence de son Excellence Monsieur Jovenel Moïse. Et n ap di Ayiti p ap peri, jistis pou Jovenel Moïse. Mèsi. Merci, monsieur le Président. Donc, juste avant qu'on va faire la lancée du colombe, je demanderai la personne qui a un 4x4 bleu, qui est garé derrière une autre voiture, de bien vouloir déplacer sa voiture car la personne veut quitter, s'il vous plaît. Un 4x4 bleu, s'il vous plaît. Il faut déplacer la voiture. D'accord ? Donc, on a monsieur ici, je pense que c'est monsieur Jean, qui va nous jouer pendant qu'on va faire cet acte symbolique, la lancée du colombe. Donc, je demanderai au responsable, monsieur Esdras, monsieur Bousta, madame Sarah et monsieur Jimmy. Oh, finalement, il y en a sept. Finalement, il y en a sept. Alors, Mwen kwè se yon tradisyon, yo pral fè kolonb la, yo pral libere yon kolonb la ki pral vòltije. Monsieur Métayer. Tout moun ki anba live la, mete granmoun sou nou. So, gad sa k pral fèt la la. Premye fwa mwen wè sa mwen menm, de prè. Ok, yo pral pran kolonb, yo pral voye l anlè. Si l te Ayiti, yo t ap tiye l, yo manje. Ok, tout moun sou kolonb la la. Alright. Kite m retire zoom nan. Yo pral vòltije kolonb la vrèman. Kolonb wale papa. Il pleut, il pleut. Bravo, bravo. C'est parce qu'il pleure là. C'est parce qu'il pleure là. Bon, la, yo pral vòltije pijon yo la. Yo pral voye anlè. Pataje, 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 pataje. Bon, mizisyen fin jwe la. Mizisyen fin jwe. Fèk kare jwe. Bon, lòt kote. Mwen fè nou wè pi byen toujou. de dernier hommage à président Jovenel. Il n'est jamais facile de se séparer de celui que l'on a aimé et chéri, mais il faut devant la mort se résigner car les voies de Dieu sont impénétrables. Il faut maintenant le laisser libre de prendre son envol et espérer que de là-haut, président Jovenel trouve la paix et le repos éternel. Vous pourrez compter dorénavant sur une nouvelle protection venue du ciel et demander à président Jovenel de veiller sur vous pour vous protéger. Président Jovenel, nous espérons tous que ces colombes t'accompagnent vers ta nouvelle demeure. Nous te disons qu'ici, tu nous manques déjà beaucoup et que ton doux souvenir restera à jamais gravé dans nos cœurs. Au revoir et bon voyage, président Jovenel. Tous ensemble, au revoir et bon voyage. Yo voye pijon. Bèl bagay, bravo, bravo, nou ka wè Montréal vrèman òganize yon seremoni. Bravo Montréal. Silvouplè, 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 fè yon ti rekile, silvouplè, fè yon ti rekile. Paske nou konnen gen lòt moun k ap vin pale, fò nou ba yo yon ti espas pou yo ka vin pale. Fè yon ti rekile, silvouplè. Merci beaucoup. Quel moment, n'est-ce pas? Donc, je pense qu'on va s'en souvenir pour certains jusqu'à la fin de leur vie, puis il y en a d'autres pendant très, très longtemps. C'était très émouvant. Donc, on va faire place à Jimmy, un des organisateurs qui a donné beaucoup de temps, beaucoup d'engouement pour que cet événement soit Pour que cet événement soit possible. Vraiment, c'est quelqu'un vraiment, je ne savais pas, qui est très rassembleur, qui encourage beaucoup, beaucoup, beaucoup d'encouragement de sa part pour qu'on puisse se donner à 110% tous les matins. Ok, c'est la dernière journée, go, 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 400% les amis. Donc vraiment, Jimmy, je te félicite pour ça. Donc, quelques mots. Jimmy se youn nan nèg ki gen yon bèl kout, bèl kòd dekout bò isi a tou. Misye gen yon emisyon politik. Misye vrèman branche. Nou ka wè frè a. Avan nou kòmanse, silvouplè, m ap mande tout moun fèmen zye nou. Li enpòtan ke nou fè vrèman yon vrè minit de silans. N ap fè yon minit de silans pou prezidan Jovenel. Men n ap raple w ke, medam, mesye, lè w touye yon prezidan, se pa prezidan sèlman w touye. Ou touye tout yon peyi. Men nou konnen ke Ayiti gen yon kapasite pou l rejenere l. Yo bezwen touye dyaspora, yo bezwen touye ou menm, yo bezwen touye rèv ou. M ap mande nou vrèman tout bon, medam, mesye, fèmen zye nou pou peyi Dayiti. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi, dit Jésus. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Le pèp branche la, le pèp branche. Thomas lui dit, Le pèp, jistis la pou prezidan, MRB toupatou. Ou konnen kòmsi ke se youn nan pi bèl bagay, kòmsi nou wè Ayisyen òganize bò isi a la. Wi, wi. Se bèl seremoni yo fè la, yo voye kolonn ale, donk bon bagay. Pa la pèp la, pa la pèp la. Le pèp, nou konn sa k pase la, paske tout Ayisyen konsène de sa k pase a la. Bon, nou menm nou fè deplasman nou. Rezon ki fè nou fè deplasman nou, apèn sot travay. Se kòmsi ke se yon travay doub n ap fè la, n ap fè dòbo. Sa vle di ke depi se kesyon pou Jovenel Moïse, mwen menm mwen la. Paske yo asasinen rèv la. Yo asasinen l, yo pete zye l. Pou sa ki rezon sa k fè m la. Paske misye ap goumen pou yon demen meyè, demen meyè sa vle di. Il y a si longtemps que je suis avec vous. Talè n ap Ok. Tu ne m'as pas, et tu ne m'as pas connu, Philippe, celui qui m'a vu. Celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, montre-nous le Père ? Ne crois-tu pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi ? Les paroles que je vous dis, Wè, nou ka wè anpil moun ki fè deplasman an. Anpil, ne dis pas de moi-même. Et le Père qui demeure en moi, c'est lui qui fait les œuvres. Croyez-moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Croyez du moins à cause de ses œuvres. En vérité, en vérité, Nou gen ti pale, nou gen ti pale k pral pale talè ak pèp la la. Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais et il en fera de plus grandes, parce que je m'en vais au Père. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Parole du Seigneur. Amen. Se kounye a nou pral fè vrèman yon vrè minit de silans silvouplè medam mesye. Panse a peyi Dayiti, panse a soufrans, panse ou menm ki bò isi an, tout jan w ap travay di, ou ta vle al pase yon ti vakans an Ayiti, yo mete kidnaping, yo mete yon pakèt vye bagay pou anpeche w al pran yon ti plezi. Apati de mentnan, silvouplè, yon vrè minit de silans, ann fèmen zye nou. Wè, misye te mande yon vrè minit de silans la, fè ke e nou nan lapèl retwouve sou Kremazi, kwen 19èm avni. Kremazi, kwen 19èm avni, pwòch de Pi 9. Donk, e la nou ye la nan lapèl retwouve a. E la nou ye la. Nou mande yon minit de silans. Mèsi, mèsi. Ou konn sa ki bèl la, pandan nou fèmen zye nou la, nou wè prezidan Jovenel devan nou la, nou wè yon pakèt ti Jovenel la, nou wè nou plizyè, nou wè nou anpil devan nou la, poukisa? Jodi a m pa kriye, m kriye twòp pandan emisyon an, m kriye twòp, nou kriye twòp. Nou tout nou te avèg, nou pa t wè medam mesye. Jodi a la l pa t posib pou m te met pou m te kanpe avèk Dosta. Li pa t posib pou nou tout nou te la. Men kounye a nou konprann. N ap di jistis. Non sèlman n ap di jistis, n ap mande yon vrè jistis. Nou konn kiyès. Nou pa pral mande Lèzetazini mennen ankèt pou nou medam mesye. Come on! Nou konn kiyès ki touye prezidan. Jodi a la m ap felisite moun Okap ki kanpe ki di prezidan pa pran tele kounya. Se pa moman pou Reginald Boulos. Kote nou ye a? Nou poko arete l. Se pa nòmal. Nou poko arete l. Nou poko arete l. Se pa nòmal. Nou tout nou kanpe la. Mwen se prezidan Jovenel. Ou se yon ti prezidan. Nou se yon ti prezidan. Jodi a la, nou tout nou se prezidan Jovenel. N ap di jistis entènasyonal, sa k te konn fèt yo, yo p ap ka fèt ankò. Sa k te konn fèt yo! Sa k te konn fèt yo! Sa k te konn fèt yo! Jou pèp sa ini l! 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 Zanmi, leve drapo nou mwen souple. Leve drapo a pi wo. Leve drapo nou pi wo. Leve drapo nou pi wo. Leve drapo a. Leve drapo a. Se poutèt sa ke yo kenbe nou, nou youn ap detwi lòt. Pa gen moun ki ka kenbe nou. Jou pèp sa ini l, pa gen peyi k ap kapab kenbe nou. E se poutèt sa ke ou wè nan tout peyi gen 3 pati politik, an Ayiti gen yon gagòt pati politik. Premye peyi ki ap bay endepandans nan mond lan, yo twouve yon fason pou yo jwe nan tèt nou. Yo mete yon gagòt pati politik an Ayiti pou nou pa janm avanse. Nèg yo di yon bagay ki touche m talè a la, nèg yo di konsa ke yo pa bezwen ameriken vin fè ankèt pou yo, ka yo gentan konnen kiyès ki tiye prezidan an deja. Sa w di nan sa? Bon, m jis di sa klèman, nou gentan konnen kote l ap sòti. Busta, tann yon segonn. Medam, mesye, pa bliye n ap fè yon deba la. Nou gen pou nou rantre nan vrè koulè drapo peyi a wi. Nou gen pou nou rantre nan vrè koulè drapo a wi. Wi, gen yon lè k ap rive m p ap pale fransè. M p ap pale fransè. Nou p ap pale fransè. Ki lang Desalin? Ki lang Desalin? Ki lang prezidan Jovenel? kolonize nou twòp. Lè Ameriken ap pale, ki lang li pale? Lè Espanyòl ap pale, ki lang li pale? Lè Chinwa ap pale, ki lang li pale? Se sèl nou menm yo jwe nan tèt nou, n achte lang moun. Moman rive pou nou aksepte pale kreyòl nou an tou. Jodi a, li lè li tan pou nou batay pou 3 pati politik pou nou kapab bay nèg kanè ann Ayiti. Se sèl Ayiti nou wè 200 pati politik, èske nou wè sa nan mond lan? Jis Ayiti se pi gwo gagòt ki genyen. Se poutèt sa ke yo t ap fè yon konstitisyon, mwen menm mwen pa t adere twòp. Nou te vle konstitisyon an, men nou te mande 3 pati politik ladan yo. Paske se 3 pati politik k ap mennen Ayiti nan yon direksyon kòm Kanada, kòm Etazini, kòm Lafrans. Paske peyi sa yo, se 3 pati politik ki yo fè nou respekte. Ebyen pati politik yo, yo vann nou toujou 2 moun pou nou vote 2 moun. E lakay pa nou, yo vann nou 500 moun, nou pa konn kiyès pou nou vote. Apre 4 an edmi, tout nèg la yo retire kò yo, y al nan opozisyon. Sa vin ban nou des opozan. Avèk 200 pati politik, yon grenn moun ki eli prezidan, epi ou gen 199 moun ki al nan opozisyon pou pa kite peyi a avanse, pou yo toujou tounen aprè yo se yo, aprè yo se yo, aprè yo se yo. Jodi a nou di, moman an rive pou nou kraze chenn sa. Fòk nou mete 3 pati politik anndan peyi Dayiti pou nou gen 2 moun tou nan eleksyon peyi Dayiti. E se pou sa n ap batay pou mande tout Ayisyen, tout Ayisyèn leve kanpe. Nou bezwen 3 pati politik tou anndan peyi a, 2 pati fò, lòt pati a si moun yo pa renmen l, ya vote l. E se sa n ap travay jodi an pou nou mande 3 pati politik anndan peyi a. Nou pral ajoute yon bagay ki enpòtan. Mezanmi, m pa wè nou non. Mwen, m pa tande moun ki pale de referandòm nan. Sa k ap pase? Sa k ap pase? Kot referandòm nan? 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 Referandòm! Tann mwen yon segonn, tann mwen yon segonn, tann mwen yon segonn. Tann mwen yon segonn, m tande yon ti vwa ki di yo touye Jovenel. Nou pran, yo touye Jovenel, n ap pran, yo touye Jovenel, n ap pran, yo touye Jovenel, n ap pran. M tande l wi, m tande l. Men gon bagay ki enpòtan, medam, mesye. M panse ke fòk nou salye memwa prezidan. Fòk nou voye yon mesaj enpòtan a fanmi prezidan. Men n ap di prezidan, jodi a la, se kòmsi nou vrèman kontan dèske nou te gon prezidan konsa. W ap gade yon ti gwoup nèg, yo touye prezidan Jovenel. Poutèt kisa? Vini m pale w chanday la. Yo touye prezidan paske li se yon nèg ki sot andeyò. Paske se yon ti nèg tèt grenn. Kòman w ta vle aksepte sa an 2021? Medam, mesye, fè m tande nou. Fòk Dimitri tande nou la. Fòk Reginald Boulos tande nou la. Prezidan Jovenel koken nan. Prezidan Jovenel koken nan. Mèsi medam mesye bat plo aplodi aplodi pou tèt nou aplodi tèt nou. Sa. Mèsi Anton Medley! Mèsi Anton Medley! Yo vrèman kòmsi ke mande ti pa yo, ti pati pa yo a tou. Nou wè klèman nèg yo mande 3 pati politik menm jan tout lòt peyi. Donc, merci, Sa pa sèvi a anyen pou nou gen 100, 200 pati politik nan peyi a. Nèg yo di konsa, fò sa, se ce que tu avais à l'intérieur. Donc, je pense que c'est important qu'on puisse yo di konsa ke yo tiye kò a, yo pa ka tiye, yo pa ka tiye rèv la, rèv la ret la. Donc, on est tous en colère. Donc, ce soir, chacun partage ou extériorise leur colère différemment, avec des mots différents. Donc, on ne peut pas l'empêcher non plus de s'extérioriser. Je pense que c'est vraiment important. Jovenel mouri, asasine, pete zye. E pa zye Jovenel sèlman yo asasine, asasine zye nou menm kòm nwa. E tout nwa dans le monde entier revolte. Revolte, leve kanpe. Kisa w di? Yo ap pale. Manmi an pa vle pale, li pa vle pale. Y ap mande moun yo pale kreyòl. Y ap mande pale kreyòl. Kreyòl, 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 kreyòl! Kreyòl! Pa kite l pale. Moun yo deside di pale kreyòl. Se sa ye. Ankò n ap di yon gwo remèsiman a Frantz Benjamin. E mwen vle fè nou konnen nou pase a sa. Mwen vle fè nou konnen nou pase a sa pou nou te rankontre Premye Minis Justin Trudeau. E se te plis. pou direksyon an, nou te repouse dat la. E ankò nou pa t gentan konn ki lè egzakteman antèman. E la yo vin chanje dat la ankò, sa fè nou pase a sa. Paske lan lè sa yo, lasemèn, li difisil anpil. Li difisil anpil lasemèn. Wè, li difisil anpil lasemèn pou ke moun yo, ebyen, tèt sa yo kapab mete yo disponib. Jodi a, tout sa ke m vle fè nou konnen, Prezidan Jovenel Moïse, li mouri pou la dyaspora. Prezidan Jovenel Moïse, li mouri pou le peyi. Prezidan Jovenel Moïse mouri pou libète mantal pèp ayisyen. Jodi a, tout sa ke m kapab di nou menm k ap koute radyo an Ayiti yo, depi w wè se yon moun ke radyo yo fè nou deteste, ebyen se paske moun nan bon. Met sa nan tèt nou. Depi w wè se lan radyo ayisyèn an Ayiti ke w ap koute, ou wè yo pa vle yon moun, se paske moun nan li bon. Wi, genyen tou. Genyen tou, genyen tou. Wi, genyen tou. Se pa tout dyaspora ki dyaspora. Se vre. Wi. Ok, se pa tout dyaspora ki dyaspora. Gen anpil moun la tou, men pa kont, m ap di nou yon sèl bagay, Bondye ban nou kanmenm yon fason pou nou panse, pou nou wè ki moun ki bon, ki moun ki pa bon. Men pafwa nou menm, nou toujou ap chèche scoop, moun k ap fè nou tande sa nou vle tande. E se poutèt sa ke pafwa nou melanje lan direksyon nou. Men tout sa ke mwen vle fè nou konnen, medam, mesye, nou gen yon peyi pou nou sove. Nou gen yon Ayiti pou nou sove. Entènasyonal la tande kri nou. Entènasyonal la, si nou menm dyaspora, nou pa t parèt, ebyen nou t ap pran menm tranzisyon ke ou wè yo te ban nou sou Jocelerme Privert a. Menm tranzisyon an, paske avan, sitou nou menm Ayisyen, depi nou kite peyi nou, nou pa bezwen konn anyen. Menm si manman nou ann Ayiti, papa nou ann Ayiti, depi nou travèse nan peyi etranje, nou di kite mele nou, yo mèt boule rès yo. Non, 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 paske m konn sa m di w la, m konn sa m di w la. Nou pa panse, ou menm, tande pou w wè, Ayisyen souvan, Ayisyen bliye peyi yo. Mentnan, mentnan se yon batay k ap fèt pou nou fè nou pran konsyans de reyalite kòman ke nou menm nou detwi peyi nou. Nou pa janm vle konn kisa k ap pase lakay nou. E la mentnan, n ap batay pou nou konnen sa k ap pase lakay nou. Nou vle pran posesyon lakay nou. E se poutèt sa ke blan meriken, kote ke w t ap gade Gregory Meeks, sa se pi gwo kou ke nou menm dan la dyaspora nou bay entènasyonal la avèk Gregory Meeks. Lè Gregory Meeks te vini pou l te fè Zoom nan, ebyen tout Ayisyen te kanpe te fè l konnen ke mentnan je nou ouvri. E se la ke yo te vini pou yo ta pran yon desizyon sou Ayiti. Men kote ke tout Ayisyen anvayi yo, ebyen la yo vin wè ke yo pa kapab mete men sou peyi a konsa. Yo pase pa tout mwayen pou yo mete men, yo pa kapab. E jodi an yo aranje yo, yo anlve vi prezidan. Men gen yon bagay ke nou pa janm poze tèt nou kesyon. Gen yon kesyon nou pa janm poze tèt nou. Vrè moun ki manje prezidan an se ameriken wi. Ameriken! Ameriken lafrans! Ameriken lafrans! Ameriken lafrans ki fèl! Ameriken lafrans! Jistis pou Jovenel! Jistis! Granpapa pa t jwenn jistis! Jistis pou Jovenel! Ameriken lafrans ki manje Jovenel! Men pa kont tout sa ke mwen menm m ap di nou, tout sa m ap di nou, an nou veye lakay nou. An nou veye sou lakay nou. Ou wè si w pa bay moun nan deyò a pou l antre lakay ou, li p ap rantre. Jodi an m ap tou di nou frè m sè m yo, an nou mete tèt nou ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou nou batay, pou nou fè chanjman lakay nou. Jodi an nou tout bezwen 3 pati politik e yon referandòm. Èske n ap kwaze pye nou pou nou tann li oubyen n ap poze aksyon? Èske nou prè pou nou poze aksyon? Èske nou prè pou nou poze aksyon? Paske Aksyon revolisyon! Fondasyon Busta John kreye pou yon bi. Rejwenn tout Ayisyen ansanm. Mete tout Ayisyen ansanm pou nou fè yon sèl batay ansanm pou nou sove peyi Dayiti. E si n ap gade kisa ki pase Chili, se Fondasyon Busta John. Si n ap gade kisa ki pase Aruba, Fondasyon Busta John. Si n ap gade kisa ki pase Lafrans, Fondasyon Busta John. Si n ap gade kisa ki pase Brezil, Fondasyon Busta John. Si n ap gade kisa ki pase Matinik, Fondasyon Busta John. Si n ap gade kisa ki pase Sen Maten, Fondasyon Busta John. Sela vle di ke nou menm nou pati nan tout peyi, nou mete yon lidè nan tout peyi. Nou bezwen tout Ayisyen rejwenn yon sèl gwoup. Nou gaye twòp. Nou gaye twòp, pa gen moun ki konn kiyès pou yo rele. Moun sa mouri nou pa bezwen konn afè l, li mouri zafè gade l. Jodi a fòk nou kòmanse ini nou pou nou kapab pote yon solisyon pou peyi Dayiti. Nou se dyaspora. Poukisa Ayiti ap rele nan peyi etranje pou ede l? E nou menm sa nou vo? Poukisa n ap viv nan peyi etranje? Li lè li tan pou nou ini nou ansanm. Lè Ayiti bezwen, fòk li pase pa nou. E nou menm si nou bezwen na pase pa yo. Se pa Ayiti pou nou kite pase pa yo, paske desizyon etranje pap janm bon pou nou. Jodi a se nou kap soufri, se nou pou met tèt ansanm. An nou met tèt ansanm medam mesye pou nou rejwenn peyi nou e pou nou pran peyi nou. Mwen di nou mèsi pou tout moun ki prezan jodi a. Mwen renmen nou anpil. E map di a gwoup jenès mèsi. E map di a moun afè bon mèsi. E nou pral gen yon batay pou nou fè, yon batay kote ke nou mande 3 pati politik. E pa bliye! Pa bliye, yon bagay m ap anonse, gen yon moman de priyè la a. Gen yon moun m ta renmen rele la a pou l ta pale de priyè ki gen pou genyen. Gen yon moman de priyè n ap mande a la pèsòn konsène pou ki pral ban nou yon envitasyon. Paske Ayiti bezwen priyè tou. Sa n panse? Ayiti pa ka sove san priyè. Mwen konnen gen yon moun la ki timid anpil, men l ap vin jwenn nou kanmenm. E se yon tèt lan kominote a ki toujou ap kache. E nou renmen l anpil avèk travay ke l ap fè. E n ap mande, l ap gade nou wi, piga l kite nou lanmen non l. Kòm prezidan toujou di, kòm prezidan Jovenel Moïse toujou di, si nou pa vini, ebyen mwen menm m ap di pèp la, m ap nonmen non nou. E n ap mande moun konsène a pou l kapab prezante, pou l kapab envite. Lè w ap pale pou Bondye fò w gen kran wi. Se pa dèyè telefòn non pou w ap envite moun. Lè w ap pale pou Bondye fò w gen kran pou w prezante wi. Lè w ap pale, n ap ba l 3 segonn sa m ap nonmen non l. Ou mèt vini wi sè m. Ou mèt vini, vin pale avèk pèp la. Li timid anpil, men dèyè telefòn m ap pare ba ou. Sè André Michel. Men se yon djòk, se yon djòk, se yon djòk, se yon djòk. Medam, mesye, nou konnen ke Ayiti bezwen priyè nan moman. Pandan ke n ap batay, n ap travay, men fòk nou priye tou. Nou konnen se yon sèl delivrans ke Ayiti genyen, e nan moman sa gen yon reyinyon de priyè ki pral fèt sou do Ayiti, e nou pral prezante nou sè nou ki pral envite nou nan moman reyinyon de priyè sa. E, medam, mesye, ebyen avèk nou, sè nou. Li timid anpil, pa gade l, bese atè, bese zye nou atè silvouplè, paske nou gen dwa fè l timid. Mèsi. Alò, nou salye tout moun ki vini la pou nou kapab komemore memwa prezidan nou, kote ke gen moun ki di anfen, je nou klè. Paske gen anpil bagay ki fèt pou ke nou pa t janm wè, pou nou pa t janm konprann, e pou te gen fos kote nan analiz nou yo. Paske nou jije avèk zye nou, nou jije avèk sa nou wè, men nou pa jije avèk sa Bondye li menm li ka fè w wè. Paske gen sa k ap pase nan natirèl lan, gen sa k ap pase nan espirityèl lan. E natirèl lan trè fò, men le pli souvan se espirityèl lan ki manifeste dan le natirèl. Se vle di ke tout sa w ap wè, vyolans, ti gwoup moun ki kenbe tout pou kont yo, ki pa vle lòt viv. Se kisa li ye? Se yon mank lanmou. Se paske nou pa vle pataje. Ò gen yon moun ki temwanye nou, ki di nou kisa lanmou an ye. Li vini, li voye yon sèl pitit li, amèn, vin mouri pou nou. E li pataje l avèk nou, pou nou tout ki kwè ladan l, pou nou kapab jwenn le sali. E se li menm ki di padone. E di ke si te gen lanmou, si te genyen konpreyansyon, jodi an nou pa t ap kanpe la akoz de yon moun yo sakrifye jis pou yon koz ki di fòk pèp lan jwenn tou. Fò pèp lan kapab jwenn nan richès peyi an. Alò, se nan kontèks sa, depi kèlke tan, kote ke nou t ap resevwa pou nou te fè yon tan de priyè pou Ayiti. Lè sa, prezidan Jovenel potko menm mouri. E par la suite ki te vin konfime. Kote ke gen yon gwoup de moun e nan plizyè peyi ki nan priyè pou Ayiti, paske nou di Ayiti p ap peri. Nou di nou bezwen remèt Ayiti nan èt siprèm sa ki kontwole tout bagay, ki kapab minote tout moun. Gen moun yo rele brigan, se pa paske li brigan. Gen moun yo di se kidnapè. Yo bay tout sòt de non, jis pou yo kapab fè nou youn leve kont lòt. Men nou pa janm konprann. Kounye an tout moun nan Matisan deyò. Pou ki rezon? Se jis paske yo fè nou konprann se frè nou an ki ènmi nou. Yo fè nou konprann se lòt lan k pa renmen nou. Men pandansetan, se pa vre. Alò se sa k fè nou envite tout moun nan semèn sa a, paske depi 19 jiyè, nou an priyè pou Ayiti. Paske nou di Ayiti p ap peri. Nou di Senyè si tout bagay pase, tout nou eseye tout, sa pa fonksyone, nou vle remèt peyi a ou menm. E nou vle ke pou moun sa yo ki pa konn ou egziste an, se pou kapab defann pèp lan. Paske pèp lan pa ka batay pou kont pa l. Li pa ka batay pou kont li. Batay sa ke n ap fè an, nou pa ka fè l pou kont nou. Chak moun chèche fòs yo kote yo konnen. Men nou menm nou konnen vrè fòs ke nou kapab jwenn nan, se nan men nèg anlè a. Se sa k fè nou mande w, mete tèt ou ansanm. Pandan semèn sa a, kèlkeswa kote w ye an, ret an priyè. Di, Senyè, fè di yon mo pou Ayiti. Jistis lan, se Letènèl, wi, k ka bay li. Petèt w ap tann pou yon lòt moun bay jistis. M pral di w vrè jistis lan. E m t ap di Bòsta sa yè swa, e mwen manman nou t ap pale de sa. Vrè jistis lan, n ap jwenn li yon sèl kote. Paske se moun sa anlè a ki pa gen fos kote. Li pa konn ki koulè w ye. Si w nwa w fè yon bagay, ou pa repanti, w ap peye l. Ou wouj, ou ble, ou rich, ou pòv, w ap peye l. Èske nou pa gen enterè pou n fè l konfyans? Alò, se sa k fè nou envite w, ou menm ki la, envite lòt moun. Depi 17 nou an priyè jiska 25 mwa sa a, paske fòk nou te fè l avan antèman prezidan Jovenel. E pa sa m te di w? Kote Bosta? E pa sa m te di w, Jolin? Fòk ke nou te rete an priyè avan fineray prezidan Jovenel. Enben, nou rete an priyè, n ap kontinye rete an priyè, e an verite, n ap tann rezilta priyè nou yo. E ap gen 3 jounen de jèn entènasyonal. Tout sa n ap di w lan la, moun Matinik branche, Ewòp branche, e anpil kote an Repiblik Dominikèn branche, chak swa, e apati di 23, 24, 25, n ap gen 3 jou 6 pou 6. Kote ke nou di moun ki pa ka manje, n ap rete san manje. Moun ki ka bwè dlo sèlman, n ap bwè dlo. Pou nou kanpe, pou nou di Senyè, peyi a pa ka rete konsa. Nou bouke, nou fatige. Se enpòtan pou ka leve kanpe defann nou. Nou pa gen lame, men nou konnen ou menm, ou gon lame lè w ap defann moun. Pa genyen lòt lame ki ka kanpe devan l. Alò frè m, sè m, nou envite ou a fè sa. Rantre nan priyè, e ou menm ki ta gen renmen konn plis enfòmasyon, ou mèt ale sou sit wèb unissonsnouspourhaiti.net. Unissonsnouspourhaiti.net, w ap wè diferant è de priyè yo. Ke w kwè, ke w pa kwè, an verite sa bay rezilta. Si mwen menm avè w nou rete ansanm an priyè, n ap tann aprè le 25 pou n wè sa k ap rive. Amèn. Paske nou gon gwo Bondye. Alò, mèsi bokou pou sa. M pa t atann mwen a sa. Mèsi, Joline. Merci, Madame Pierre. Donc, pour ceux qui ne le savent pas, Madame Pierre, c'est la directrice. Madame Pierre, elle aime pas trop. Ok, donc on va passer à Madame Pierre. Donc, je veux juste vous faire savoir quelque chose. Depuis tout à l'heure, j'entends des gens qui disent parler créole. D'accord? Ici, on est au Canada. Premièrement, on est tous des Haïtiens. Deuxièmement, on ne parle pas tous créole. Vous allez faire quoi avec ceux qui parlent seulement anglais? Vous allez faire quoi avec ceux qui parlent seulement français? Là, vous faites de l'exclusion. Est-ce que vous ne savez pas qu'il y a des enfants ici, des petits garçons, je vous assure qu'ils ne parlent pas français. Justice! Donc, vous devez Justice! Dènye fwa w te pale, kounye a la ou live frè m, degaje konsyans ou. Wè, nou Donc, c'est important, on ne peut pas prêcher un message d'exclusion. Donc, moi, la langue que je parle, que je suis à l'aise, c'est le français. Je suis au Canada. Et je suis haïtienne beaucoup plus que vous, que beaucoup d'entre vous. Parce que le combat, je suis là. Je suis là depuis 11 heures le matin. Nèg yo sipoze pare. E poko gen moun ki di anyen. Ou ka imajine w. Dimitri Vorbe la. Pa gen anyen. Kòman sa apèl? Kòman l rele ankò? Boulos? Boulos? Non, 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 Boulos. Boulos nan lari. E tout moun konnen se Boulos Dimitri. Jistis! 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 Se yo menm ki mete ansanm pou touye prezidan. Jistis! Mwen menm gon bagay ki fèt Jistis! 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 Ti frè. Alo, alo. Sa k ap fèt la menm? M ap koute w, apa m di w ap koute w. M ap fè ti medya la. Alo. Men sa m vle di nou, depi maten, se yon animatris li ye. Si l pale fransè, se nòmal, paske nou gen envite lan mitan nou. Gen, tout moun ta renmen konprann sa l ap di a. Men m konnen gran timoun nou ye, nou entèlijan, n ap viv o Kebèk, nou pale fransè. Mesye nou la? M pa kwè nou ka. Kòman nou wè se, kòman nou wè seremoni an jiska mentnan? Kijan w wè seremoni an jiska mentnan? Se yon jèn li ye tou. Kòman w wè seremoni an jiska mentnan? Bon bagay, hein? Satisfè? Bon bagay, satisfè? Sa vle di ke m pa kwè ke nou gen dwa fache kont li. That's it. That's it. Menm si li an dirèk, lang kreyòl la se lang nou li ye tou, men se yon. Ok, kòm nou pa tande w byen, sitwayen mande jistis pou Jovenel Moïse, jistis pou Martine Moïse. Bon, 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 c'était une petite interlude. That's it, that's it. Nou bliye tout sa k pase yo, lè n rekòmanse. Se pou Jovenel Moïse nou la. E tout moun ap batay, tout moun ap batay pou menm koz. Ap batay pou menm koz. Jistis pou Jovenel Moïse. Jistis pou Jovenel Moïse. Jistis pou Jovenel Moïse. Moun ki poko, moun ki poko, moun ki poko abone, al abone paj la. Nou konn sa. Met granmoun sou ou. Nou konnen fòk nou eksprime nou an kreyòl. Men defwa, nou konnen. Mato pa di anyen mwen. Bon, ou konnen nou la, fò nou bay sipò nou pou sa k pase an la, ou konprann, paske nou tout konsène, konn Ayiti e peyi nou li ye, e tout moun konnen ke mwen menm m s on nèg, m pataje tan m ant Ayiti e isit, alò m konnen gen yon pakèt moun ki bezwen retounen nan peyi yo, alò jistis, jistis pou Jovenel, jistis pou pèp ayisyen, e sa m mande. Enben, nan sa e maten, misye mande, misye mande jistis pou, misye mande jistis pou Ayiti. Donk se vrèman sa. Nou ka wè, nou ka wè kote tout moun yo la, tout moun yo la ap flote drapo yo anlè. Se kreyòl. Elle s'appelle Sarah Jean, moun ki gen mikwo a nan men nan. Pou lòt peyi ka konprann, yo mete yon entèprèt. Ok? La kounye a la nou gon atis envite ki pral vin chante pou nou. Atis, yon atis envite. L ap vini nan kèlke minit, l ap prepare l. Yon atis envite la, yo di. Non. Ayiti cheri, pi bèl peyi pase w nan pwen. Fòk mwen te kite w, pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w, pou mwen te kab apresye w. Pou santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Ankò yon fwa, Ayiti cheri, pi bèl peyi pase w nan pwen. Fòk mwen te kite w, pou mwen te kapab konprann valè w. Fòk mwen te lese w, pou mwen te kab apresye w, pou m santi vrèman tout sa ou te ye pou mwen. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? 3 fwa n ap rele jistis pou prezidan Jovenel. 3 fwa. Ann ale. Jistis! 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 Se jistis mwen di pou nou rele pou prezidan Jovenel. Se pa priye n ap priye la. Ann ale 3 fwa. Jistis! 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 Kounya m tande nou. Bon, atis la pral depoze la. M ap chante mizik sa tout moun nou mèt pataje l ok aprè nou fin tande l. Ann ale rete m. Plen pou Ayiti, plen epi ann ale. Ann ale pi fò, pi fò. L'Éternel est mon berger. Se gade yon pèp k ap pase mizè. Glwa pou Bondye ki anwo nan syèl. Glwa nan kay ki apa pou li. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap woule yon lòt mizik. Anfèt, pou nou, mizik sa yo. Excusez, il y a un véhicule Ford Escape, matricule P15 SLV. On demande de reculer, de retirer le véhicule parce qu'il y a quelqu'un qui veut se déplacer. Donc, Je vous répète encore, il y a un Ford Escape, matricule P15 SLV. Donc le propriétaire, veuillez déplacer votre véhicule. Merci de votre compréhension. Bon, ok, se sa. Bon, n ap kite live la la. Moun yo pa vle pataje live la. M ap kite live la. Avan ke m kite live sa, nou konnen MRB patwone pa anpil, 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 anpil biznis. Nou gen garaj La Famille Esthétique, garaj La Famille Esthétique, 10491 avenue de Rapport à Montréal-Nord, Kalo. Nou gen osi David Remocage, nou gen salon de coiffure Tika Hairstyle, 6195 boulevard Léger à Montréal-Nord. Moun yo pa vle pataje live la, pataje, pataje, al abone paj la, al abone paj MRB Radio paw la. Entènèt ap boule, entènèt ap boule, se pataje live la, epi ke moun sou nou. Avè pam, voye move. Yeah. Poukisa nèg yo ap fè sa? Nan mond lan nou pi anreta. Ba nou espwa nan bèl deba. Yo fin vòlè tout kòb leta. Men poukisa se konsa? Bon, e m ap kite nou, m ap kite nou. Bagay yo pral fini. Yo pa menm gon ti ka konsyans. Nèg yo vwayaje al lòt kote. Yo wè kijan Atis la ap chante la. Atis la ap chante toujou la. Pouki se nou y ap boykote? Li lè li tan pou n revolisyone. De jou an jou batay. Revolisyon an kòmanse. Avni jenès la fin gaspiye. Kilè pou nou van a fon vire? Richès peyi a. Ann ale tout moun. Oh, oh, oh. Pran konsyans ban nou gaz pitye. Oh, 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 oh. Sophie X. Ebyen se sa. Ebyen se sa tout moun. Bon. MRBT Live. Ti frè, ou p ap di anyen, ou p ap di anyen sou. Ou p ap di anyen sou. N ap kwaze la. Ronaldo k ap depoze men. Ah, Ronaldo Primo. Ronaldo milat. Ronaldo milat kounye a. Bon, m ap di tout moun babay. Tout moun babay. N ap jwenn videyo sa, live sa sou YouTube. Ou menm ki poko abone a paj YouTube la, vas-y. MRB espace radio paw la. MRB espace radio espace paw la, PAW tirè L A. Donk, mete moun sou nou, mete moun sou nou. Bon, bye bye tout le monde. Bye bye tout le monde. Mesdames et messieurs.